G, yepa, yepa, a gen moun frè. Yo, yon nouvèl m vin ba w la, nouvèl la w ap gaye sou katye a la. Ki nouvèl? Wè ti babi, Shedly. Yon dat w ap poze a manzè w la, bagay m bon sou fanm nan, Ki bò w bon? Ah, m sou m bon. Non, nan manzè la. Ou fè nenpòt 5 an ap koze a manzè. Jè fanm fè nenpòt, jè pa fè 10 an. Ah, ey, fè l pran tan pi rèd tou kon anana. Zanmi m bon papa, fòk nan madanm mwen ye kounya frè. E vre? Gen nan gwo nouvèl la m ap gaye la, m pral lage nouvèl la nan men JF Bwa. Kraze bagay mesye. Gad m selibatè baz, m resi jwenn pa m nan. Kounya w bon sou tou kraze li baz. Oh, m ta va kraze la, men jwèt bebe, e jwèt bebe, e fo fi chinwa l pa. M pa ou menm non. M pa ou menm k ap mache gaspiye pa tiray, mache renmen avèk fanm san kraze. E figi m ta bat ou wi. W ap tonbe nan tou wi. Pou sa w di a. Vye chen. Wè menn, moto a banm vye pwoblèm wi menn, vye pàn wi menn, apa m achte yon bouji met sou moto a wi menn, ah. Kounye a m bon mwen e pa pwoblèm batri l genyen non menn, ah bon pwoblèm menn. Gade kaka. Bon chak jou, chak jou anba vant bagay sa vre. Yo, moto a gen pwoblèm la baz. Vann yo achte yon milèt menm. Ay, chak jou, ou tounen yon mekanisyen chak jou, ou pa mekanisyen chak jou ou pa vann. Men grenn m t al vann tè granpapa m nan andeyò men pou m achte tenten an. Monchè, m vin kote w la baz, se pa bagay serye a tout sa m vin di w, yon nouvèl m ap gaye la m vin ba w. Raple w kiyès ki madanm mwen kounye a. Kiyès? M pa wè kiyès. Raple w ap wè monchè. Bon, ban m mete w sou mwen. Fanm ou fè dizan ap koze avè l la, sa m wè l fè w tounen yon anana. E anana m konnen k konn pran tan konsa. Godson ou frekan e pa m deja gon fanm m fè dizan ap koze avè l. Gon fanm sou katye a m fè dizan ap koze avè l. Ou pa fè dizan ap koze a Chedly? A Chedly te zanmi m menn, nou te zanmi depi lontan menn, sa w di la menn. Dayè e timoun li te ye tou, e timoun li te ye tou nan lè a. Ay banm sa la. Ah monchè. Ou fè 10 an ap koze E timoun li te ye tou nan lè a. Kounya e madanm mwen li ye kounya frè. Ebyen chans paw li madanm ou menn. Chans paw e poutèt sa wap fè djòlè a menn. Zanmi m pap fè djòlè. Ay djòlè wap fè monchè. Bon si m demoutre w m pran l nan men w kounya sa w pral di m. Si m pran l nan men w sa w pral di m. Ou pa ka pran l nan men m. M pa ka pran l nan men w? Ou pran l nan men m nan, madanm mwen pou mwen. Enben oke. Enben oke kòm e madanm ou ye. Enben oke. Pou m di w m ap pran l nan men w. Pa fè sa, pa fè sa monchè. Moun ki ka pran fanm nan men m nan, e menm li ye. Fanm nan e nan men m li te konn ye monchè. Pa fè bagay konsa monchè. Oh, Chedly, m ba l ou silvouplè. M di w vin m ba l ou cheri. M ap rele w la bebe. Oh bonswa, m ka met menm sou bèl bagay pa bon. Ou ka mete sou li cheri. Oh, apa w di bagay pa bon bebe. Paske chak lè m ap pase la m toujou wè yon bal. Oh, pa fè sa cheri. Yon moto m achte byen chè, m al vann tè granpapa m andeyò. Pa fè bagay konsa bebe. Oh. A men l pou yon bagay enpòtan la bebe. Ki bagay enpòtan ou gen pou di m konsa? Wood. Ah, misye enpeche m pale. Woodson ki. Pa gen la menm, bagay sa m rayi nan ou bay. Ou toujou sou fè tout kokorat. Yo, m pa renmen sa non menn. Ou fin di yon bagay m menm konfime l menm misye ap fè, misye ap fè. Ou pa fè tout kokorat. Ou fin pale yon bagay ankò, sa ret sekrè menm. Eske ou sipoze lage l nan la? Pa fè m sa. Bon, w ap mache fè djòlè pou bagay la menn. Eskize bebe. Djòlè m ap fè. Pa fè sa. Ou di yon bagay, sa ret sekrè menn. E pa kolòn mwen ye, si w pa t kolòn mwen m t ap. Sa w ap fè konsa? A m rayi sa non vre. Woodson k ap mache fè djòlè ke li menm avè w li renmen. Se ba lè w te bezwen konnen menn. Talè. Ou bat kò w twòp. Woodson. Ou menm tou? Oh. Misye di l renmen avè w. Depi kilè l di l renmen avè m? Li renmen avè w, l gentan fè lanmou tout bagay kounye a. Fè lanmou? Talè ti cheri, gade m byen. Mwen menm avè m ou renmen an, osnon yon lòt cheri? Ou bat kò w twòp. Oh, ou yon bagay nan rèv apre sa w ap mache fè moun. Ke yo renmen avè m, pa vre? Ou bat kò w twòp. Pou sèl bagay m ta fè w la, yon kalòt mwen m ta ra w. Poko ban m kalòt la. M t ap remèt ou. W ap remèt mwen l? W ap mache, Chedly, ou mèt fè sa w vle a misye, ou mèt fè sa w vle a misye. Ou djòlè twòp. M te di m ap pran, m te di m ap koke chòt ou. Bon wi sa m ap fè djòlè, pa mennaj mwen. Kòman pou l mennaj ou? Mennaj ou. Bon m se mennaj mwen, se pou sa m ap fè djòlè a. Kòman pou l mennaj ou? Talè, m te jwenn avè m. Djòlè twòp e tout moun ap mache di mennaj. M renmen avèw mwen menm Chedly. Mwen ou te reponn mwen avèk pwòp bouch ou. Mwen menm? Wi. Ki jou? Bon avanyè lè m al dòmi an, m reve m wè w renmen ansanm avè m nan rèv la kounya w ap di m ap di manti. Ou son bagay serye oh! Kontinye reve toujou.